Bonjou, bonswa, salut tout le monde, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Avèk Jezi, m espere ke tout bagay ale byen pou nou. Like, mwen m pa fin anfòm nèt, men m kapab di m pa pli mal gras a Dye. Jodi a nou rankontre pou yon ti videyo ki pap long, ki ap trè trè kout. Nou konnen demen si Dye ve se ap anivèsè Louva Brésil. Donk, jan m te pwomèt lan, m ap bay minit telefòn sou chanèl lan. Like, men kòman pou yon moun genyen. Men kòman pou yon moun genyen minit telefòn yo. Premyèman, fòk ou se yon moun ki swiv mwen sou Instagram. Louva Brésil Officiel. Se dènye fwa m ap di nou sa. Anplis, yon moun ap genyen pou swiv mwen sou Instagram ou gen chans genyen, si w fè l jodi an aswè a oubyen demen maten. Yn fwa ke m wè w swiv mwen aprè lè m fin poste videyo kote m pral pran moun yo sou Instagram, m pral di, m fin di moun yo men kòman pou yo fè l sou Instagram, m pral pran ou a, se lè sa ou swiv mwen, ou deja pa yon moun k ap ka genyen nan. E pa yon konkou, bon, m ka di ou deja p ap gen nan minit telefòn ke m ap bay yo. Se, si w aletranje tou, ou ta yon moun ke m chwazi nan 10 moun ke m ap chwazi yo, w ap jis bay yon nimewo telefòn yon moun Ayiti, pou n kapab depoze kòb lan, pou nou kapab voye minit telefòn nan pou li. N ap bay 10 moun minit telefòn. Demen aprè midi, m ap di kiyès m chwazi yo, epi moun yo pral voye nimewo telefòn nan ban mwen sou Instagram, epi y ap jwenn minit la nan vandredi maten bonè. M ap pote lis nimewo a ale, epi pou yo kapab mete minit yo pou nou, whatever konpayi, Natcom or Digicel. Donk, jan m di nou an, m pa fin anfòm, men m espere ke fèt la byen pase. Nou pap fè fèt, men n ap enjoy kanmenm. Paske kowona, ou konnen nou pa ka reyini anpil moun, men n ap di Bondye mèsi pou jou sa ke nou wè a kanmenm. Donk, al swiv mwen sou Instagram pou nou kapab gen chans genyen minit telefòn avèk anpil lòt bagay ki genyen pou vini sou chanèl la. E demen si Dye ve, m ap tann nou pou nou vin di m yon ti bòn fèt. Mwen renmen nou anpil, timoun. Se pa vrèman 10 moun sèlman m ta dwe bay. M santi se tout moun nèt, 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 nèt ki gade videyo a m ta dwe bay. Men nou konnen timoun nou pa ka satisfè nou tout on sèl kou. Donk n ap pran 10 moun toujou. Chak, n ap eseye gade si n ka fè l chak mwa, n pran 10 moun, 10 moun, 10 moun, on fason pou nou satisfè piblik nou an. M renmen nou anpil. M ap tann nou. Rejwenn mwen sou Instagram epi demen si Dye ve nan videyo a pou m di nou kòman pou genyen. M renmen nou, n ap kwaze nan yon pwochen videyo. Se pou demen. Demen. Epi m ap tou di nou kòman nou kapab genyen minit telefòn yo. Se pa gwo, men kanmenm se yon mwayen pou satisfè. Ok, m renmen nou. Bye bye. Bye bye. Rejwenn mwen sou TikTok, Laura Brisé. Pa bliye tou pataje videyo a pou moun yo ka wè l, pou yo kapab vin patisipe nan tiraj lan, paske se tiraj m ap fè, tout moun ki voye yo, epi m ap ekri nan ti papye, m panse, epi m ap fè yon moun chwazi, oubyen o aza konsa m ap kase yo, epi m chwazi, m ouvri yo, paske si gen anpil, anpil moun ki voye, m p ap ka nèk chwazi konsa, konsa, konsa o aza. Kit li nouvo, kit li ansyen, donk nenpòt moun ki vini, envite zanmi w vini, petèt li ka gen chans genyen, ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen, envite yo, pataje videyo sa pou anpil moun ka wè l e vin patisipe. Ok?